kòmanse pratikman piye Leta atravè ekipman Leta ke yo vòlè. Premye ekipman Leta ke yo vòlè pou fè kòb lan, se izin ki te konstwi sou Duvalier a, 83 megawat, ki rele Varreux. Yon rakèt ke yo fè apre Val. E nèg Inite yo ki te nan pouvwa a, yo pran izin nan nan men Leta. Ok, sa e premye bagay ke yo fè a. Dezyèm bagay ke yo pral fè a, e ki grav anpil, se ke nèg yo atravè yon avenan ke yo mete an plas pandan 13 an, yo pral pran nan men Leta ant 300 e 400 milyon dola ameriken. Donk, si w miltipliye l pa 13 an, 400 milyon dola ameriken pa ane, li ba w apeprè 4 milya 800 milyon dola ameriken nèg yo vòlè an 13 an. Donk, nan rakèt sa a, anplis de kòb ke nèg yo t ap fè nan rakèt lan, nèg yo sifaktire Leta pou 134 milya, 134 milyon de dola ameriken. Nèg yo pran 194 milyon gaz ke moun di ke al revann, yo pran l nan BMPAT, gaz Petro Caribe ke al revann Sendomeng. Nèg yo pran 2 ou 3, selon sa k di, kagezon asfalt ke al revann Sendomeng. Donk se pratikman vòlè Leta. Koulye a, lè Leta mande de ki prevyen legalman pou gade kijan pou reprann kòb li, gen 2 pwosesis. Premye pwosesis, nèg yo al eseye sabote yon seri de bagay ki fèt nan EDH pou anpeche Leta bay kouran. E nèg yo pa vle reponn devan lajistis. Se konkou m ta di w, yo panse se sou Preval nou ye toujou, yo se Leta andedan Leta. Donk, etandone ke gen nèg ki sove ak kòb Leta a, se toutafè nòmal ke Leta atravè Direksyon Jeneral de la Polis, Direksyon DCPJ, atravè Ministè de la Jistis, atravè Komisè gouvènman e lòt estrikti petèt, Leta fè yon manda atravè Entèpòl o nivo entènasyonal pou mande kote misye ye a pou yo voye l vin jije devan lajistis paske sove l te sove. Ok, e an nou fon kout pye jounen jodi a, paske nou wè prezidan de la repiblik, misye te fon kout pye nan vil Gonayiv, lakay mwen, e misye te pran lapawòl kote misye t ap pale de kouran 24 sou 24 la, anndan Gonayiv. Kòman w wè vwayaj sa ou menm? Bon, fò mete l nan kontèks. Jovenel Moïse kòm prezidan te pwomèt ke pou peyi a devlope fòk gen enfrastrikti. Youn nan enfrastrikti ki enpòtan pou devlopman ekonomik se eletrisite. Ok? Nèg gwoup Blackout yo deside ke pou yo te ka kontinye vòlè Leta 300, 400 milyon dola ameriken, yo t ap bloke pwojè eletrisite a. Nèg yo pandan 3 zan edmi, premye kote yo bloke li, yo bloke l o nivo enstitisyonèl. Avèk 5 senatè ki bloke tout refòm eletrisite nan Sena a, nan pa vote bidjè, e nan bloke 150 milyon dola ameriken Taiwan. Dezyèm kote yo pral bloke se nan fè vyolans lòk elatriye. Koulye a, lè prezidan Jovenel Moïse wè manda palman an fini an janvye, li deside l pral akselere a 100 mil alè nan pwojè eletrisite a. Nèg yo rekòmanse sabotaj yo. Fwa sa a, sabotaj la kontinye a 2 nivo. Premye nivo a, se bandi ke nèg yo peye pou al koupe poto elektrik e sabote materyèl eletrisite Leta. Dezyèm kote a, se andedan EDH menm, kote nèg yo ap fè sabotaj. Pa egzanp, nan Jeremi, gon motè, 3 motè tou nèf ki la depi nan lontan, nèg yo bloke enstalasyon l apati kontwòl yo te gen sou EDH depi 10 an. Pandan 3 motè tou nèf nan Jeremi, Jeremi nan fè nwa. E menm se menm bagay Okay. Prezidan an voye 3 motè tou nèf Okay depi janvye, nèg yo avèk kontwòl yo genyen de EDH, yo anpeche enstalasyon motè tou nèf yo, 3 motè tou nèf ki te bay, ki te ka bay Okay limyè san pwoblèm. Yo fè menm bagay Tigwav, depi janvye gen 3 motè ti tou nèf, 7 motè, 7 mwa pase padon, motè yo pa ka enstale. Donk, ou gen sabotaj sa. Dezyèm tip de sabotaj ke nèg yo ap eseye fè, nèg yo konnen ke gon akò ki siyen ant pi gwo konpayi enèji mondyal la, ki rele General Electric, k ap pral enstale yon seri de gwo motè ann Ayiti pou elektrisite 24 24 la pou vin yon reyalite. Pandan General Electric ap enstale gwo motè sa yo, Jovenel Moïse kòm prezidan fè peyi a siyen yon kontra avèk Tiki k ap voye 2 bato ki bay kouran. Bato sa yo, gen youn ki gen 80 megawat sou li, lòt la m pa sonje konbyen megawat. Youn pou Okap, youn pou Pòtoprens. Lè nèg yo wè ke elektrisite 24 sou 24 la ap tounen yon reyalite, non sèlman nèg yo kontinye fè sabotaj anndan EDH, nèg gwoup Blakawout yo, men nèg yo ap eseye finanse kou siperyè dè kont 2 ou 3 moun anndan an pou sabote kontra yo, pou elektrisite 24 sou 24 la pa yon reyalite. Donk se nan kontèks sa a ke Jovenel Moïse, ou wè, li te nan santral Gonayiv lan, pou ke reparasyon yo fèt pou pèp la jwenn kouran. Okap gentan, pyès yo gentan rive, motè yo repare, yo kòmanse relimen Okap. Okap pral limen plis ann atandan ke bato kouran ki sòti Turquie a vin ploge sou EDH Okap. E bato kouran sa yo se jis vini ou vini, ou ploge, epi gen kouran. Gen youn pou Okap, gen youn pou Pòtoprens. Donk, nèg yo ki gen yon plan de sabotaj, e plan de sabotaj la se pou di ke Leta pa ka fè anyen. Paske nèg yo wè ke Leta kòmanse rebay kouran, nèg yo pa vle Leta kòmanse rebay kouran. Paske yo gen yon ajanda koudeta, fò w montre ke Leta pa ka bay kouran pou pèp la ka fristre, epi yo pral kòmanse vyolans 30 septanm, 17 oktòb, 18 novanm, 16 desanm, 7 fevriye nan lespwa yo ka bay koudeta, paske nèg sa yo pè eleksyon. Lè yo wè ke kouran an kòmanse tounen yon reyalite, nèg y ap fè le maximum de sabotaj. E se pou sa ou wè, limen, yo kòmanse relimen Okap, nèg y ap eseye sabote. Y ap eseye limen la a Jeremi, pou moun ki bezwen gade jan y ap limen Jeremi la a, 3 motè tou nèf yo, nou gen dwa al gade videyo ke m mete sou kont Twitter mwen, @stanleylucas01. Donk, pa rapò a plan relimen sa a, pou tout kote gen kouran, e pandan ke EDH ap fè travay sa a, fò w pa bliye ke gon seri de vil ke gen sistèm enèji solè k ap enstale sou yo pou yo ka jwenn kouran tou avèk ANARSE. Donk, ou gen 2 mouvman paralèl nan kouran 24 sou 24 la, malgre blokaj enstitisyonèl e blokaj vyolans ke nèg gwoup Blakawout yo mete pandan 3 zan edmi, nèg yo wè ke gen lè pari a pral reyalize, nèg yo pa konn kijan pou yo sabote. E pa yon jwèt non, menn. Èske w panse Stanley avèk envestiti nouvo prezidan peyi vwazen an, Ayiti gen posibilite pou l al jwenn yon lòt tretman oubyen Ayisyen k ap viv Sendomeng pral jwenn yon lòt tretman anndan peyi sa a? Premye bagay ki enpòtan se ke lè gouvènman dominiken an ki te genyen kache pa dèyè ansyen prezidan Fernandez atravè kou konstitisyonèl lan al anile nasyonalite dominikèn 250 mil dominiken dorijin ayisyèn, tout moun te wè ke se yon politik rasis, se yon politik enjistis ki pa respekte lalwa. Dayè, Komisyon Entèamerikèn dè Dwa de Lòm te di ke sa gouvènman dominiken an fè avèk Fernandez ki te kache pa dèyè, se yon bagay ilegal ki vyole dwa dominiken. Donk, prezidan ki monte la a, se yon prezidan ki rekonèt ke dwa moun sa yo pa t dwe vyole, yo pa t dwe anile nasyonalite yo. Kòman l pral jere dosye sa a, m pa konnen. Men yon bagay mwen ka di w se ke jodi a, nan inogirasyon prezidan sa a ki prete sèman kòm prezidan jodi a, Luis Abinader, te gen yon bèl reyinyon ki fèt ant li menm e prezidan Jovenel Moïse, ki te vin avèk yon mesaj de pè e de fratènite. Li menm tou, li ta renmen des rapports de bon voisinage avec la République d'Haïti. Reyinyon sa a byen pase, bèl bagay nèt. An menm tan tou, prezidan Jovenel Moïse, jodi a tou, te chita avèk sekretè deta ameriken an, Pompeo, kote yo fè yon bèl reyinyon sou kesyon òganizasyon eleksyon pou depite a, senatè, apre sa pou prezidan, sou kòman ranfòse rejim lalwa ann Ayiti e kòman pou fè respè dwa moun e kontinye kase ren gang yo. Donk, se te yon jounen o nivo diplomatik ki te trè pwodiktif pou peyi Dayiti jodi a. Avan m poze w lòt kesyon Stanley, m gen yon videyo la m ta renmen fè moun yo tande, n ap jwe petèt yon 3 minit ladan l, n ap tounen ankò. Pa gen pwoblèm. Daniel mwen ri, paske poukisa se paske mwen wè ke wap sa la koral ke wap preche, epi wap ouvri yon pòt ki ouvè. Map kòmanse reponn ou kesyon paw la pa kòripsyon. M pat di l anvan, m di l le 4 septanm 2017 e m siyen dèyè l. E le premye janvye 2020, mwen di ke leta sa, sistèm peze souse sa, leta sa ki chita sou sa, se yon leta ki pa kapab ankò. Chèf deta, hein, premye janvye, nan diskou premye janvye, mwen te di l. M te pran kouraj mwen m di l, paske ban m di w, m ap di w sa jodi a. Lè pou chanje yon sistèm, Se pa on jou l chanje. E se pa ni on lè w kanpe, Ou sekwe sistèm nan, l tonbe. Paske w se yon moun. Lè w antre anndan sistèm nan, pou w chanje l, ou pa ka eksploze l. Ou ka enploze l. Jodi a, sistèm sa a, wè m di sistèm peze souse a, sistèm kòripsyon sa a jodi a, li sekwe. Li tèlman sekwe, li sekwe peyi a. Nou pa kontinye denonse. Kòm chèf deta, se pa tout bagay yon chèf deta ka di nan radyo. Men gen anpil batay ki fèt kont kòripsyon e arete moun nan zafè kòripsyon, gen anpil moun tou ki arete nan zafè kòripsyon ke petèt kòm jounalis m mande w mennen yon ankèt. Se petèt moun ki nan lide w oubyen w panse se yo ki pou yo ta arete yo, se pa yo ki nan prizon. Men pa egzanp, ann pran nan ministè edikasyon nasyonal, genyen de wo kad nan ministè edikasyon nasyonal ki nan prizon jis kounye a. Ministè, wè. Oh, men yo nan prizon. Sa vle di, sa m di w la, ou ka verifye yo. Se yon jounalis ou ye. Ou ka verifye l pou wè ke genyen de kad nan edikasyon nasyonal ki te dan de dosye ki louch, ki nan prizon. Gen dosye chèk ki t ap fèt sou Leta, sa vle di chèk la fèt pou 5000 goud, menm chèk sa, menm chèk la, fèt pou 50 milyon goud. Menm chèk la, menm nimewo, menm bagay, ou pa, nan ministè travo piblik e ministè enteryè, moun sa yo, yo nan prizon. Sa vle di, vann deta kòripsyon an, tande, tande. Ou wè mwen menm, m rive kote m rive a la, nan menm kay kote m ye Pòtoprens la, m te lwe lè m te antre Pòtoprens la, se ladann mwen ye. Izin mwen te gen obèyay li m gen. E m bay tout moun sa. Vi m se yon liv ouvè. Al chèche sou ki pwent prèt non m gen kont. M gen lajan sere. Sistèm nan m ap redi w l ankò e m siyen dèyè l. Se yon kat ki pou rebat domino a bloke, Daniel. E domino a bloke, nèg yo kenbe, yo mete yon mi nan domino a e yo kenbe domino a nan men yo, yo refize retire mi an ladan l. E jodi a m ap di w li kòm jèn jounalis. M prezidan, de pye m sou tè. M p ap fè ankenn erè. Komisè gouvènman AI pakè Pòtoprens lan Ducamel Gabriel ekri sèvis imigrasyon peyi Etazini pou mande chache epi voye tounen nan lakou peyi Dayiti sitwayen ki rele Dimitri Edouard Albert Vorbe ke anpil moun konnen sou Dimitri Vorbe pou li vin reponn kesyon lajistis ayisyen gen pou li. Nan lèt sa a, chèf pakè a fè imigrasyon kay Tonton Sam konnen ke Dimitri Vorbe se yon fijitif, sa vle di se yon nèg ki lage cha a pou l pa pran kòd lajistis ann Ayiti e ke misye al kache lakay yo depi plis ke 6 mwa avèk yon viza touris nan men l, sa ki vyole lwa peyi Meriken. Lèt la fè konnen ke Dimitri Albert Edouard Vorbe, ki fèt yon 23 dawout 1973, gen plizyè gwo akizasyon ki sou do li, gwo dosye kriminèl kote yo fè apèl ak Interpol tankou detounman ak blanchisman plizyè milyon dola ameriken. E sa ki grav la, gen yon ankèt k ap mennen sou mesye Dimitri kòmkwa li ta ankouraje moun fè deblozay sou anbasad blan meriken. N ap fè w remake otorite lajistis ayisyen yo voye fotokopi paspò akize a ansanm ak kopi manda ki dèyè l la, kidonk ansyen patwon Sogener a Dimitri Vorbe gen yon wanted ki lage dèyè l nan peyi Etazini kote li sanble ap respire a. Que ce rapport nou mande à ce que la ankete sou li, paske aksyon ke nou te fè devan pakè a, plent ke nou te fè kont Sogener e ses dirigeants, Ebyen, plent sa te konsène kouran an pa konsène sèlman Sogénère paske Leta ayisyen te genyen kontra avèk 2 zotre firm, nou vle pale de E-Power avèk I-Track. Ebyen, nou mande a l'ULCC pou ale pi fon nan rapò la, pou wè pa egzanp, kijan fè ke I-Track pandan 4 an li pa t gen kontra, li t ap touche 2 milyon dola ameriken chak mwa nan men Leta ayisyen, e moun Tigwav ak moun Okay pa janm wè kouran. Sa fè anviwon 96 milyon dola. E le menm kou, kòm rapò la te pou te renegosye kontra, donk komisyon ki te la pou renegosye kontra a te travay avèk E-Power tou, ebyen nou mande ULCC pou al gade si pa gen des cas de corruption, des cas de surfacturation, ce qui concerne aussi E-Power. Donk tout 3 sosyete ki te gen kontra avèk Leta pou ba yo kouran, ebyen nou mande pou lajistis atravè ULCC al gade les cas de surfacturation, les cas de corruption. E jan m di w li a, li enkonsevab nan sa k te pase avèk I-Track la e nan E-Power e nan lekti ke nou fè de rapò la, nou wè gen posibilite tou pou jwenn des cas de surfacturation, de corruption. Nou pa di ke gen koripsyon ak pa gen koripsyon non, men li enpòtan pou ke lajistis wè tou lè 3 kontra sa yo. Sètènman genyen yon avans nan kesyon Sogénère la paske rapò la li menm li te enkrimine dirèkteman Sogénère pou plis ke 123 milyon dola sifaktirasyon. E paralèlman, paralèlman, toujou le 8 me, nou ekri pakè Pòtoprens pou n di l ke li pa nòmal pou ke depi le 21 novanm, yo mete manda damne dèyè dè nèg. Epi, menm jou sa a, yo te mete manda dèyè Anèl Belize, men Anèl Belize nan prizon, zanmi nou. Epi, lòt moun yo, m pa konn se paske yo gen bèl koulè, m pa konn se paske yo gen lajan, m pa konn se paske yo odsi de lalwa. Ebyen, genyen k ap flannen, genyen k pa nan peyi a. Ò, gen dè pwovizyon, genyen dè konvansyon ke Leta ayisyen siyen avèk lòt peyi, ebyen, ki kapab pèmèt y al chèche moun sa yo, kèlkeswa kote yo ye sou latè. E, alò, kòm se kesyon de jistis, kesyon de dwa, e pa rapò a kowonaviris la, li pa t ka pran yon sirsi? Ekoute, e, sètènman, m ta renmen, e, avan m fini, si w te kapab ban m yon de twa minit pou m pa, pou m ta ba w pozisyon m kòm sitwayen sou kesyon kowona a. Men vous savez que, e, kontra sa yo, yo te siyen avan kowona, e kowona, e, ap pase, l ap rete, l ap tounen, toujou konn gen maladi, e nou menm ki se moun espès imèn nan, e kouwè espès animal yo ye, de fèt nou se moun, se moun yo se animal yo ye tou, toujou gen maladi, e toujou gen epidemi, toujou gen pandemi, e sou latè, e donk sa pa kapab enrayer e la marche de la justice. Donk se de dosye ke nou kòmanse depi byen lontan, ki pa gen anyen pou yo wè avèk kowona. Sètènman nou konnen ke lemonn aktyèlman li gen sa yo rele yon kou darè ke l resevwa avèk kesyon kowona, men lavi kontinye. Se menm pandan peryòd kowona a wi, pa egzanp, nou te wè lajistis amerikèn fè yon aksyon kont prezidan venezyelyen an, di ke y ap chèche misye paske li ta enplike nan dwòg. Men kowona a pa anpeche lajistis amerikèn fonksyone. E kowona a pa dwe anpeche, pa egzanp, edikasyon. Malerezman, leta nou nan peyi a di tout moun ret lakay yo, pa voye, tout timoun ret lakay yo, pa al lekòl. Men yo pa di se pral vaksinen timoun yo pandan yo lakay yo a, malerezman. Men dans tous les pays du monde, m ap gade la, pa egzanp, an Repiblik Dominikèn, ministè edikasyon gentan di ke timoun yo pandan yo lakay yo a, yo gentan wè 70 pousan nan pwogram nan, gen 30 pousan nan pwogram nan yo pral wè kijan pou yo wè l avan lekòl la ouvri, pandan lekòl la pral ouvri an septanm, oktòb. Donk, edikasyon pa ret kanpe, lasante pa ret kanpe, e lajistis pa ret kanpe, brèf, e dayè, kowona a mande nou pou n mete, m ta di, an evidans pi gwo fakilte ke nou gen antanke moun se adaptasyon. Pi gwo richès nou gen lakay nou, pi gwo fakilte nou gen lakay nou antanke moun se adapte nou. Lòm, li aple pou l adapte li a tout sikonstans pou l mennen vi l. Men, lè nou konsidere, Mèt Newton St-Juste, ke anpil nan moun sa yo ke Leta ayisyen gen afè avè yo, moun sa yo, yo pa ann Ayiti, yo aletranje. Ou panse pwosesis la l ap fasil? Laissez-moi vous dire quelque chose. Mond lan jodi a, li pa menm yon lakou, se yon ti koridò li ye. Sa vle di ke genyen dè pwovizyon, malerezman nou p ap kapab etale yo la, m pa pral voye mesaj oubyen voye konsiltasyon bay moun Sogener et autres, men genyen mwayen pou al dèyè moun sa yo nenpòt kote ke yo kapab ye. M pa konn si w sonje sa k te pase nan masak Kafou Fèy. M pa konn si w sonje ke gen de moun ki te kite peyi a epi ki te ale Ozetazini e ki tounen avèk chèn nan men, chèn nan pye pou te vin jije. M pa konn si w sonje sa an 99. Wi, m sonje sa, men jodi a nou nan yon kontèks kowonaviris ki redui, e m ta di vòl oubyen vwayaj, kontak ant yon peyi e yon lòt, e anpil peyi yo jodi a e yo yon ti jan, e yo yon ti jan vrèman preokipe pa kesyon kowonaviris la. Marco, sa pa anpeche ke Etazini ap voye depòte pou nou prèske chak semèn. M pa konn si w wè sa. E donk, sa yo pa, sa pa kenbe, asavwa kowona ka anpeche ke lajistis fonksyone. Men antretan, nou menm avoka, nou genyen misyon pou nou travay sou dosye sa an patikilye pou rekipere plis ke 123 milyon dola ameriken ke yo sifaktire Leta, donk pou yo restitiye. Fò m di w ke paralèlman, pa egzanp, sa n ap fè la, nou gentan idantifye yon ansanm de byen ke dè dirijan de la Sogener genyen swa Ozetazini, swa an Repiblik Dominikèn. Nou pa di ke moun yo pa gen, pa dwe gen byen. Nou pa di ke se lajan ke yo te pran nan sifaktirasyon ki fè yo gen byen yo. Men, nan peryòd ke yo fè akizisyon byen sa yo, il est de présomption, il est de présomption ke byen sa yo ta va rele sa yo rele an matyè de blanchiman des produits du crime. Donk, genyen des actions ki ap mennen la pou sezi byen sa yo, pou fè, pa egzanp, lajistis amerikèn e lajistis dominikèn ankete sou byen sa yo kòm des produits supposés de crime de blanche, de surfacturation, de corruption fèt an Ayiti. Donk, sa, il n'y a pas de problème, se pa yon kesyon de kowona ak pa kowona. E donk, vle ke sa klè nan tèt nou. Sa se yon aksyon ki an kou? Ki an kou, ki an kou, e se sa k fè dayè nou sezi ULCC, UCREF genyen pou l sezi nan menm sans sa a tou, paske yo genyen sa ki rele antrèd jidisyè avèk tout lòt peyi sa yo ki kapab pèmèt ke, pa egzanp, y al gade byen sa a ke de moun Sogener yo genyen Ozetazini, ke yo genyen an Repiblik Dominikèn, ki bò byen sa a soti, e yon gwo danje, yon gwo danje, asavwa, si yo ta vin dekouvri ke moun sa yo itilize estrikti bankè Ozetazini ou an Repiblik Dominikèn pou yo blanchi lajan. E lè sa a, non sèlman y ap gen pwoblèm avèk lajistis ayisyèn, y ap gen pwoblèm avèk lajistis dominikèn, y ap gen pwoblèm avèk lajistis amerikèn, paske konvansyon n siyen an matyè de koripsyon e de blanchiman dajan bay sifizaman de pwovizyon pou yo pouswiv moun sa yo tout kote yo ye sou latè, avèk ou san kowona. E kowona pa kapab yon pretèks, li pa kapab, m ta di, yon defans touzazimit, sa n'existe pas. Chè mèt, eseye pli klè pou popilasyon an. Ki jan sa ap fèt? Èske se Interpol n ap itilize pou n al arete Dimitri e konsò? Oubyen èske se byen yo nou pral sezi nan peyi ou sot eksplike la yo? M p ap di w kòman nou pral fè, se pral voye konsiltasyon ba moun yo, men gen arestasyon ladan l, gen sezi byen ladan l, kèlkeswa kote yo ye. Men nou pa pral di w kote l pral pase, kòman l pral pase. Sa fè twò fasil. Men gen arestasyon ladan l, gen sezi byen ladan l.